Se mwen menm ki fè The Plug fè hit. E pa zòzò m ap fè. Se pa mwen ki ekri mizik pou li, non. Men se mwen menm ki fè The Plug fè hit. Bon, nou wè l, nou tande l. Pidous ak The Plug nan gwo bif. Kòman nèg yo te kòmanse kolabore? Kisa k te gen antre nèg yo menm? E ki rezon ki fè yo dozado kounya? Gen twòp kesyon n te ka poze. Ann ale! Bon, si w ap swiv animatè Pidous ak The Plug, nou ka konnen nèg sa yo te kòmanse kolabore byen bonè nan karyè The Plug. Yo jwe pwogram ansanm, yo tèlman byen kolabore jiskaske nèg yo vin rete nan menm kay. Bon, pito m di The Plug vin rete lakay Pidous. E sanble nèg yo pa t gen okenn pwoblèm antre yo lè n ap gade jan bagay yo te ye. Men, kesyon n ap poze tèt nou kounya se kisa k pase menm pou Pidous menm fè yon live pou l met bagay la nan lari? Ebyen, pou n konprann sa k fè nèg yo dozado kounya, nou bezwen tounen nan premye bif The Plug te gen ak Kolonèl la. Ou pa konnen ou visye, ou visye, ou pa bon. Li pa bon. Kisa m fè? Kisa m fè? Fò respekte nèg menn. Ou wè Kisa m fè? Pidous ap di m poze paske w pa bon menn. Ou pa fucking Kisa m fè? Jan m te di sa deja nan videyo byografi m te fè sou The Plug la, si w poko gade l, lyen an nan deskripsyon videyo sa, nou pa vrèman gen yon rezon prensipal ki fè Kolonèl ak The Plug te nan bif. Men lè m vin reflechi, nou ka vin ak 2 teyori. Premye teyori a, se ke The Plug ap chache fè bif avèk lòt atis, dekwa pou sa kapab fè buzz, e pou l kapab gen plis moun ki vin konnen l. Dezyèm teyori a, se ke bif sa yo reyèl e The Plug tonbe ladan yo paske l manke matirite. Bon, tou 2 teyori sa yo gen yon pa de verite ladan yo, sitou lè n aprann ke The Plug menm chache fè bif avèk Baky. Bon, se pa minimize m ap minimize, ni se pa respè m pa bay The Plug, men The Plug pa nan nivo Baky bro. Men, dezyèm teyori a sanble plis reyèl, sitou lè n tande P-Dous di sa. Èske w konprann? Jounen jodi a, si misye ka kanpe nenpòt kote pou l ap pale m mal, èske w pa gen moun ki p ap pale m mal? Èske w konprann? M pran w m mete w lakay mwen, m fè tout bagay pou ou. E pa bagay pou moun ta menm konnen menm. Èske w konprann? Jounen jodi a w ka rive nan tèl baz, tèl kote pou w ap di P-Dous this, P-Dous that. Donk, nou ka konprann, petèt misye timoun toujou e l pa rive jere popilarite l genyen an jan pou l ta dwe jere l. Oswa tou, misye manke kontwole bouch li. E sa lage l nan pwoblèm avèk lòt moun, sitou lòt atis ki te ka voye l monte. Men, yon lòt bò, e si The Plug gen rezon, e se lòt nèg yo k ap chache entimide l paske l reprezante yon gwo pyon nan HMI la, e l chaje talan, e l pa kite pèsonn rabese l oswa entimide l. Antouka, The Plug pa ret bwa kwaze, paske aprè live la, The Plug te fè yon pòs sou story Instagram li kote l di l pa lakay misye ankò e l trete P-Dous de tchitchi. Bon, m konnen chaje lòt bagay yo te ka di nan videyo sa. Men m ap kite nou debat sou kesyon sa nan kòmantè yo. Di m kòman n konsidere jès sa P-Dous fè a avèk pòs The Plug fè a. Klike la pou gade yon lòt videyo.